Moun ki gen TPS yo, nou konnen ke gen yon ekstansyon ki bay e sou sa, menm lè ke yo kontinye ap poze nou menm kesyon an. Èske sa vle di ke ekstansyon ki bay la li otomatik? Èske moun yo gen yon kèlkonk demach pou yo fè pandan yo jwenn ekstansyon sa a? Ekstansyon an, James, li otomatik. Yo gen kat travay yo pratikman ke yo te genyen an k ap kontinye bon jiska oktòb 2021, volan. E y ap ka ret nan kat travay yo, yo p ap gen pou y al reaplike lòt aplikasyon, yo p ap gen pou y al voye kòb ale. Ce qui signifie fè ekstrèmman atansyon paske te gen 2 moun ki rele kabinè m nan e yo te di nou ke gon moun ki di yo vin kote yo e y ap pran kòb pou aplikasyon. Ankò yon fwa, tout moun la a ki gen TPS deja, TPS pa w, yo ba w ekstansyon sou li jiska oktòb 2021. Ou pa gen pou ranpli ankenn aplikasyon e papye ki nan men w lan, papye travay ke w genyen an, gon otomatik ekstansyon sou li. E si w bezwen nenpòt kopi, nenpòt papye, tcheke nan Federal Register, ou ka jwenn enfòmasyon plis sou sa. Mèt Ronald Surin, Mèt Vladimir Champagne sot pale de zafè TPS la, ke moun ki gen TPS pa bezwen enkyete yo pou yo al fè okenn lòt demach, papye yo a otomatikman ogmante. Men m konnen nan zafè politik, gouvèneman demokrat la te ap anvizaje posiblite ke moun ki gen TPS oubyen moun ki gen DACA gen chanjman k kapab fèt. E m konnen ke petèt ou kapab ban nou kèk detay sou sa. Èske sa vle di ke nou dwe ap swiv gouvèneman sa k ap vini la pou n gade ki chanjman petèt moun ki gen TPS ak DACA kapab jwenn? Wi, Mèt Champa te jisteman kòrèk nan deklarasyon l lan. Kote moun TPS yo pa bezwen al depanse lajan, gon ekstansyon otomatik pou 9 mwa ki ba yo tan e soulajman pou yo kapab kontinye nan aktivite yo. Konsa tou, m kwè pou moun ki aplike pou pèmi travay, sitou sou baz azil oubyen rezidans, gen yon ekstansyon otomatik pou pèmi travay yo sou 180 jou. Sa vle di imigrasyon ap pran tan pou l renouvle yo, so yo bay ekstansyon sa, yo menm yo ka konsidere sa tou. Men lè n tounen sou kesyon w lan, asavwa, èske administrasyon sa pral pote chanjman, nou wè vis prezidant eli a, Madam Kamala Harris, li fè deklarasyon ke li gen entansyon pou l mande Kongrè pou pase yon bill pou ta legalize moun DACA avèk moun TPS, swadizan ke moun sa yo ta kreye yon mwayen pou yo, pou yo ta vin gen rezidans e evantyèlman pou yo ta vin fè yo sitwayen ameriken. Nou twouve, okontrè, menm nan kesyon de konbyen tan pou l ta pran pou moun sa a ta vin sitwayen ameriken, jan yo te prevwa l avan, li mande pou yo ta sanble redui peryòd de tan sa a de 13 an a 8 an pou ta fasilite latach pou moun sa yo. Nou kwè ke gen anpil espwa nan sans sa pou frè nou yo k ap soufri pandan dè tan.